Kinyès! Oh, Bicha rantre non! Oh! Kilè maryaj la ankò? M ap marye nan 20 jou. S on ti sòs poul m ap pare la, fiyanse m nan renmen sa anpil. M ta renmen wè bagay sa. Ann ale! La, mwen gentan fin ba li gou ak kriyolito. Kounye an la, m pral ajoute yon tablèt tomat. Ye, atansyon konmè! Ou ta vle pou maryaj w la dire tout tan, pa vre? Kareman! Enben, si w sèvi ak tablèt sa, maryaj la p ap menm dire premyè semèn nan. Sa yo, se fo koulè yo bay! Men se paske pa gen lòt! Jouska jodi a, mwen pote pou ou nouvo tablèt Kriyolito tomat la. Kriyolito tomat la, se sèl tablèt ki mare. Nouvo Kriyolito tomat la rive. Li fèt ak tomat natirèl epi bon jan engredyan. Se poutèt sa, li se sèl tablèt ki bay manje w koulè tomat natirèl la, san se pa fo koulè tankou lòt yo, avèk kalite ou deja konnen deja a, kalite Kriyolito nimewo 1 an. Waw! Sa a se vrè koulè tomat natirèl la! E l sanble l fè manje a bon. Konbyen l koute? Pou koulye a, l ap koute 3 pou 5 goud sèlteman. Apre sa, l ap koute menm pri ak Kriyolito poul la. Sa l ye, m rache kounye an pou m sere. Humm manje sa sanble gou. Sa se vrè koulè tomat la wi. Ak Kriyolito tomat la, w a pral gen mari w pou tout tan. Ebyen Bicha, ou ka tou parenn maryaj la. Je ne sais pas! Apati de jodi an, pou m bay manje m bon jan koulè tomat natirèl la, m ap sèvi ak Kriyolito tomat. Kounye a se de! Kriyolito pou bay manje w pi bon jan gou, Kriyolito tomat la pou bay manje w pi bèl koulè. Sonje, nouvo Kriyolito tomat la fèt ak tomat natirèl epi bon jan engredyan san fo koulè tankou lòt yo. Pwofite nouvo pri piyay la, 3 pou 5 goud koulye a. Kriyolito se nimewo 1! Sabor criollo en una sopita. ¡Criatura! Criollito es la sopita más completa con la combinación de los 10 ingredientes que las dominicanas prefieren y que otras no tienen. Criollito es única, la primera con los 10 ingredientes naturales que te encantan, los condimentos y verduras que prefieres en una sopita que hace que tus platos queden con ese saborcito criollo. ¡Delicioso! Criollito.